Èske w vle fè nou konprann ke ekip ki la, Nou pral vin avèk ou, Mèt Mésidor. Jiska ekip ki la pa gen volonte pou remete peyi a sou nan sekirite ankò, paske yo jis fokis sou ann al kraze bandi, alòske yo konn on pil non moun yo konnen k ap bay zam, ke yo ki gen sanksyon sou do yo, epi pa jiska prezan lajistis ayisyèn pa janm di on mo. Si n pa ka atake pwoblèm nan la, se si ke menm si n ap fè tout sa n kraze brize anba, kraze brize anba, pa gen ankenn kote nou prale. Sa w vle fè n konprann, Fanfan? Wi, men lè w di ekip ki la, fò w ta detèmine kisa w gen la kòm ekip. Èske w gen yon ekip ki la ou gen yon gwoup de moun ki la? Ou pa rele ekip. Donk, se yon pwason kraze nan bouyon. Non, men se yo ki la. Se yon CPT nou gen la, se yon premye minis Garry Conille. Wi, men se yon pwason kraze nan bouyon ke nou gen la. Paske lè w ap pale de ekip, pa bliye ke mwen, ou gen yon reflèks de foutbòl, pa egzanp. Yon ekip se yon bagay ki byen estriktire, ki gen yon yerachi, ki byen òganize. Dakò?